Antre la. Yo, yo, yo. Oh, Sa k ap fèt la, sa k ap fèt la, man? Ah, bagay m nan pwoblèm la, man. Yo, man, e a m prete w yon bagay, man. Ou pa janm pote bagay la mwen, man. E konsa m pote bagay, man. Bagay la la, monchè, m ap ba ou, pa bezwen pè, monchè. Yo, nan moman la, wè, m tèlman bezwen bagay sa, m tèlman bezwen. Anfen. Sa w gen konsa? Patwon an k ap ba w chalè? Ah, monchè, Ti-Wits la pèdi, man. Pa jwe, monchè. Ou pa konn sa? Ti-Wits la pèdi? Wi, wi. Sa w, sa patwon an di w menm? Ah, papa poko wè m la, si misye wè m la, l ap gaye kaka, men. Li mouri, monchè. Ebyen, e sa k fè m bezwen bagay la, menm. Kèt. E bagay la ret lakay la, wi, menn. Konnen bagay la ilegal, m pa ka mache avè l konsa. Ebyen, kilè w fè m jwenn li la, menn? Kilè w fè m jwenn li? Paske m bezwen bagay la anpil, menn. M gen pou m soti la. Demen si Dye vle, m ap tcheke w, tande. M ap tcheke w. Sa, demen. Mare kò w, pa kite patwon an jwenn ou. Kèt, piti a nan cho, mesye. E pa cho sa rele sa frèt pi mal ke. E menm si w ta jwenn bagay la, fò w fè kò w konnen pou jwenn tifi a, wi. Wi, men nan moman la, e chache m ap chache, chache m ap chache. Anben, kontinye pou wè si w ka gade pou wè pi devan, kòm m kontinye ak devan la, m pa konnen. Chache pou wè. Yo, men, fò w fè rapid, men, pou ban m bagay la, men. Nou konnen m nan cho kounya, men. M ap ba ou, m konnen w nan cho. E m lage, men, m pa ka rete non, men. Pa kite w kòmantè. Kèt, mesye, piti a nan cho. Oh, pou lè fini, bandi yo nan cho, la petèt. Pitit frè m nan men yo. Menm lè nèg la e frè m li ye, si timoun nan pèdi, lòt bandi jwenn li. Se pou m di bandi yo jere timoun nan pou mwen. Tifi a ti nyès mwen li ye. Menm nan konta papa se vre men m pap dakò pou anyen mal rive tifi a. Kounya fò m tcheke yo pou m wè ke sa ap ban m wi. Ban m rive bò kote yo. Ya gentan jou. Kèt, kèt, kèt. Tonbe. Kèt, kèt, la poste menm lakay mwen m pa ka ale. Avèk pwoblèm sa. Kèt, kèt. Si m al lakay mwen, bòs la ap konn, li konn kay mwen li pral dèyè m. E nèg yo nan mouda m pou bon menm. M pa ka ale e m gen nenpòt 2 jou la. An m leve m wè. Solèy la gentan leve. E piti sa. Yo piti! Ou wè machann pate a ouvè anba a menn? Kisa? Machann pate? Tanpri jou mwen anlè a la. Piga e blòk moun yo ap vòlè tande. Ki bagay vòlè blòk wap di la menn? Ah, mwen trete menn, banm desann. Oh, byen enteresan. Bondye beni nou medam, kòman nou ye? Amèn, amèn, amèn. Nou byen bezwen nou wi medam. Konsa. Wi, poutèt nou sonje de manbo a ki rete nan zòn sa. Nou byen bezwen pou nou al bay lapawòl paske manmzèl bezwen lapawòl paske ou konnen tan pa gen tan ankò. Se pawòl Bondye a pou nou mache bay pawòl la tout kote. Ann ale non pou nou al wè si n a konvenk li. Non, m pa t ale, bon adorasyon sa. Se gon bagay m t al regle, e sa fè m pa t ale wi. Men afè manbo a li enpòtan wi pou nou ale. Ou konnen Bondye di nou chèche nanm ki pèdi, ann ale pou n al chèche nanm sa. E pa anndan sa manbo a rete a? Anndan la l rete. M gon ti gason m t ap chache m te jwenn a manbo a nan zòn nan la l te di m e lakay li ti gason an ye. Ebyen ann tou pwofite pou nou wè si. Ebyen ok. Quelle assurance, je suis sauvé. Quel avant-goût. Bondye beni. Bondye beni. Gras Bondye. Nan bagay lakay mwen an, Bondye beni nou, Bondye beni m nan. Bondye beni. Ki moun sa ye? E nou menm sèvant. Oh, se, ah, ok, sèvant lan, antre non. Nou mèt antre. Bondye beni. Oh. Kòman w ye? Yo ye. Bon, Bondye beni w, sèvant. Bondye beni w. Amèn. Nou ap chita, nou ap chita. Non, nou pa chita, non. Non, nou pa chita, nou pa chita. Nou pa vin chita. Chita, nou chita. Non, nou pa chita, nou pa chita, nou pa chita. Kòman nou pa chita? Ala. E priye nou vin Non, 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 poko priye, poko, nou pa pran anyen. Non, nou pa Poko. Non, nou pa fatige, nou pa Ah, nou chante twò vit, men si nou vin lakay mwen, m te envite nou, fò nou. Cheri, nou pa bwè. Ah, non. Priye nou vin. Eh, e pa konsa, e pa konsa, e pa konsa, e pa konsa. Non, non, fè m fon ti tan, e pa konsa. Sèvant. Tout peche mwen se Non, ou pa byen fatige, Ah, men fò nou bwè, chita, la, la, Ah, non. Bay la cho, bay la cho, e pa konsa, e pa konsa. Non, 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 non. Ay, Dieu. Konbyen fwa lapè nou pèdi? Talè, talè, talè. Konbyen chagren nou sibi? Nou fon ti tan, mwen di. Prè pou n pote tout ba li nan lapriyè. Si gen tantasyon, M pa ka tande l, m pa ka tande priyè nou an. E pa ti priyè m te envite nou, nou sòti, sòti, sòti. Nou pa pou jan sòti, sòti. Dekouraje. Nou vire, vire. Le sang de Jésus. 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 Alléluia. Alléluia. M byen kwaze w la wi. Apèn m pral kot patwon la. M mèt di e pa kot patwon m pral kote w. Paske m konnen lè w ap. Epi ban m di w. Men patwon sa, jan w ye a travay, jan w bèl la. Dife o non de Jezi! Dife o non de Jezi! Dife! Kounya o non de Jezi! Dife! O non de Jezi! Dife! O non de Jezi! Dife! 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 O non de Jezi! Dife! Pou lavi pèsonèl, pou aksepte Jezi! Pou aksepte Jezi! Alelouya! Glwa a Dye! Pou aksepte Jezi! Pou aksepte Jezi! Jezi renmen w! Jezi ap rele w! Jezi renmen w! Jezi renmen w! E soti m ap soti. Soti m ap soti. Kòman soti w ap soti a e manje a? Lè m vini, lè m vini w ap vin chèche l. Non, m pa kwè m ap grangou ankò. Sèl jodi a m ap grangou. Soti m pral soti, m pa konn sa w fè mwen m p ap tounen ankò. Ou p ap ban m manje a? M pa di m p ap ba ou l, m di soti m ap soti. Patwon an la? Patwon an pa la. Li pa la. Ebyen m pral gade. Mezanmi, eta moun sa yo te ye la, levanjil sa yo mezanmi yo gen ye? Gade nou sèm. E pa moun yo vin la mezanmi? Moun yo mwen mete dife sou mwen si m pa gen man, si m pa rele manbo Jiji. Moun sa yo, moun sa yo boule m wi. Jezi papa. Genlè, genlè, m pa konnen, genlè fò m chanje bagay yo. Paske m pral di patwon. Menm si w ale w p ap jwenn li, l pa la paske tèt li cho, l pa rete nan kay la fasil. Enben, ou p ap ban m manje a jodi a, m pral fè yon jan pou m jwenn patwon an epi pou m di l sa. Kòm e manje a w pa vle ban m, ou mèt pati. M pa di m p ap ba w manje a, m di w tann, m ap soti, lè m fini. Ki tann, e si m grangou? Grangou m grangou, e si m mouri? Mwen, m pral chache kot patwon an. M pa konnen. Woy, gad yon ti nèg mesye, yo di l tann. Li cho ap prale al chache l. M gen m konnen jan patwon an ye la nenpòt moun ki pwoche l l ap fize l pase tèt li two cho la. O non de Jezi, nou gen pou n pran. Wi, fò nou pran, fò nou. Sèvant Bondye pou li ye. O non de Jezi. Non de Jezi. W ap sezi wè sa. O non de Jezi. Ane k ap vini, fò gen moun ki fèt pou w ap adore menm kote avè nou, o non de Jezi. Pawòl la. Wi, o non de Jezi. N ap pran kanmenm, n ap tounen la, nou fèk kare vini. Nou fèk kare vini. Nanm sa fò n sove l. Levanjil twò bon. Fò n sove nanm sa. O non de Jezi. Yo, piti m pale w! Chet, m pa janm ka wè patnè sa mesye. Yo, wè misye, m ap dòmi sou misye. Yo, ti mafya m pale w. Ou konn kiyès m ye? Wi. M ap pale avè w kijan m ye. Ouvè kò w. Wè la. Si w sanble yon ti fi ou sanble di, nèg bèl w ye, nèg ki w ye. Ti fi pou di konsa m pale w. Gade, m gen yon kesyon pou ou. Pa di m non, paske depi w di m non, mwen menm bal m ap fout ou. Gade. Ou konn nèg sa? Mwen bò misye. Ki bò tè misye? Ann al mennen m bay. Ann al mennen m kot misye kounya. Ann al mennen m kot misye. Shit. Jan m bezwen piti sa. Shit, man. Moun sa frekan anpil wi men. Li vrèman frekan. Pouki moun yo pa ka sot lakay yo, yo vin atake m, pou yo vin enmède mwen lakay mwen di ke yo vin ban m pawòl Bondye. Pawòl Bondye. E mwen menm pou m konnen m plen Bondye, m plen Jezi lakay mwen. M pa gen pwoblèm avè yo. Kòm yo vin atake m, kyèt menn. Sa m ta fè la? Aah! Ok. Kounya m chonje. Kòm Selva a, gen youn ladan yo ki t ap mache matant li t ap mande pou beke. M al fè tout fason la pou m wè si m ka pran beke. Epi beke m rale l, m al rale yon espri la, depi m rale yon espri, epi m fè beke vin lakay mwen, l ap vin dèyè beke. E sa pou m fè vre. Si se pa sa m fè, li p ap bon pou mwen. An m fè ide a. Ban m tou pwofite leve, ban m al pran balèn mwen pou m kòmanse travay nan bouda yo. Paske si m pa travay nan bouda medam sa yo, yo p ap ka vin lakay mwen. Paske m tande y ap vin ban m Jezi, mwen menm m pral pran balèn mwen, m kòmanse nan kò yo. Aksyon! Pa gen moun? Bondye beni nou anndan. Bonswa. Bonswa. Silvouplè, Bondye voye nou vin fè priyè la, silvouplè. Èske nou kapab rantre? Pa gen pwoblèm, nou mèt rantre. Bondye beni tout moun ki nan mezon an. Bondye beni. E pa gen lòt moun ankò nan mezon an ki ka vin patisipe nan priyè a. M pa renmen lè m ap priye pou lòt moun anndan pou yo pa ta patisipe nan priyè a. Ok, nou mèt ann ale nan salon an epi apre sa m ap rele lòt moun yo. Ann ale, ann antre. Kibò, kibò, kibò? Kle a la kle. Wo! Fè pa kaka la pou m pa wè l. Ok, nou kapab chita. Non, nou pa bezwen chita, non. E priye nou vin priye, yon senp priyè nou vin fè. E kote lòt moun yo ki nan kay la, silvouplè? Nou pa renmen priye pou tout moun yo asiste priyè a. Ah, ok. Bebe! Vin pale silvouplè. Vin asiste priyè sa paske gen 3 sèvant ki vin ban nou yon ti vizit nan fèt. Ok, wala, yon ti vizit sèlman. Bondye beni w frè pa m. Bondye beni w tou. E n ap chante. Ala yon zanmi se Jezi, tout peche mwen se chay li. Ala yon byenfè pou m pote, pou m ba li nan lapriyè. Konbyen fwa lapè nou pèdi, konbyen chagren nou sibi, pouki paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè. Ok. E pa gen lòt moun nan mezon an. Meke! Meke! Vini m pale silvouplè. Ale chèche brèkè pote ban mwen. Kounya la. Brèkè! Yon priyè k ap fèt. Sè pa m nan, ou e eleman sa ou rekonèt li kòmsi konsa l vin ye lakay ou? M pa konprann cheri, sa k ap pase konsa? Bon, m pa konnen tou paske se nan mari m te jwenn jenòm nan, men moun yo nèk vin la, jenòm nan pete kouri, sa k pase? Non, m pa konprann. Nou rekonèt jenòm nan silvouplè? E neve m li ye wi, m gen lontan m ap chache l, li te lakay mwen, li t ap fè m pale, fè m fè kòlè, kounye a m te mete l deyò. Aprè sa, gon sèvant ki te vin, sèvant sa li ansanm avè l, li te pase vin lakay la, l pale ansanm avè m, epi lè l vin pale avè m, li vin remoute panse, moral mwen, epi li pale avè m trè byen, nan yon sans kounye a pou m ta gen yon kè sansib, pou m te ka al dèyè Bekè. Epi m t ap chache Bekè, m pa t ka jwenn li. Ok. Brikè! Brikè! Ok, travay mwen. Wi. Travay mwen byen fèt la. M ap fè yo kite tout frekan k genyen. M ap wè de jodi. Sou lòd mwen. Ou p ap fè wonn pòt. Tout sa k vin la fè kòmsi pa. Ou pa konn pèsonn. Sa m di se sa. Al lakay. Ya. Ok, m te jwenn li nan lari, li te di m, li t ap pase anpil mizè epi m te jis pale avèk mari m epi m te asepte pran l nan lari la. Donk, m pa konnen, m pa konn sa l genyen epi li pa t di m si l konn malad tou, m wè nou nèk pa djab epi. Èske se pa pè, e pa pè l pè m ki fè l oblije kouri? Bon, sa ka rive se ou menm li wè kòm e matant li ou te avè l ansanm epi ou te vin arive mete l deyò. Sa depan li ka pè l epi l pete kouri, m pa konnen. Bon, m pa konnen. Ebyen jan m wè l fè a la, li pa sanble yon timoun ki gen bon nanj li sou li, tankou l sanble yon timoun k ap kouri, ki egare, m wè l kouri. Fò nou ta fè yon fason pou nou chèche, pou nou rejwenn li, pou nou wè sa l genyen, pou nou ka pran l, pou sèvant lan ka rejwenn neve l. Ok. Epi, pandan m t ap chache l la, gon manbo anba a m te jwenn rankontre ansanm avè l ki te di m e lakay li l ye wi. Mwen m gen randevou a manbo a pou m t al chache l, m pa t janm konnen si e la l ye. Ebyen, poukisa manbo a t ap ban m manti? Bon, m pa konnen paske jenòm sa a gen prèske yon mwa edmi lakay mwen la. Epi li pa konn konsa tou. Premye fwa Manno parèt la, bon sa ka dekòl ka gon bagay nan tèt li li pa alèz avèk moun ki legliz, se pa vre? Epi m pa wè sa yon pwoblèm non nèg vin la nèg rele l li gade w, m wè l kouri. Epi sè Maki se e li e jèn gason sa ki te ansanm avè m nan vrèman ou wè lè w te fin pale ansanm avè m nan bon m te tande sa w te di a sa te vrèman fè m mal m menm dòmi m vin pa t ka dòmi tèlman m ap panse avè l m te oblije met kò m deyò m t al chache l men lè m rive anba a m jwenn avè manbo a manbo a di m se lakay li ye m gen randevou pou m retounen al deyò kay manbo a. Ou pa wè jan l fè la kòm se yon lèt mantal li ye. Mwen pral chèche li pou m mennen l nan sikyat wi. Ou bon sikològ pou l wi. Ki bote misye? Li voye m deyò lanmè a la, li t ap mande m si m pa t wè mwen jwenn bòt. Kilè? Avanyè. Oh! Gade misye ap di m avanyè, banm oh, pa fè kout. Enben, e sa k fè se Bondye ki te voye nou la, n ap priye pou nou ale, paske Bondye te, ou t ap chèche l, se sèvant Bondye, moun k ap sèvi Bondye pa konn pèdi batay, Bondye fè w rejwenn li, n ap priye pou nou ale pou n al chèche l, pou nou rejwenn li. Nou pral priye nan Sòm 94 vèsè 2, C'est comme mon cœur, mon âme ne m'appartient plus. Ton amour est grâce, ils sont à toi, Jésus. Reçois mon sacrifice, il est sur ton autel. Esprit, Esprit, descends. J'attends le feu du ciel. Ap chèche li pa t ka jwenn li, menm lè l wè l li kouri, men Seyè, li enpòtan dèske w fè l wè l avèk zye l, li va nan lespri li va yon ti jan poze. O non de Jezi, fòterès maladi nou ranvèse. Amèn. Ann ale. Nou pral chèche bèbè. Bondye beni w, madanm beni Ebyen, antoulèka, m pa konnen kote Kote l kouri. Ebyen, nou pral gade kay nou. Sèvant la gen pou l retounen ankò. L ap retounen ankò pou nou ka vin pale. Ok, pa gen pwoblèm. Mèsi pou bon travay ou te fè. Nou pral gade. Mèsi anpil paske ou te ranmase pou mwen. Mèsi pou sipò. Byen ale wi. Ok. Je m'abandonne à toi. Ton sang. Oh, mèsi Senyè. Yo te vin ban m yon priyè espesyal. 42! 42! Yo, sa w fè m la? Mwen m pa konprann bagay sa menm non. Bagay sa yo bay tèt fè mal. Ah, men sa n ap fè nan kay sa la cheri? Fò n al dòmi ke? Wi, nou pral chèche l nan lari an, nou pa ka kite l paske nou te gentan pran responsablite l n ap pran l. Vwala. Tèt chaje. Ay. Ebyen sa n ap fè? Fuck man, yo! An di rezon misye li vin di la. Ou pa di la misye toujou dòmi. Pou granm maten m vin la m ba yo. Ay sa ba yo ti vini mesye. Shit nigga. Yo si m pale non gade wè mwen. Mwen leve self mwen menm se yo ki di menm jan avè m. Yo mwen sak gen la. Kot manman w? Manman m lakay li. Manman w lakay ou? M pral ba w yon ti, m pral ba w yon kado tande. Vin pita nan baz la m bezwen w. Ou konn ki bò w konn wi? Depi w gade, depi w wè veyikil sa w mèt konnen mwen di. Rive sou mwen. Pa gad dèyè non ale non. Mwen bezwen timoun e, fè sa nan pòch ou toujou. E timoun ou ye bay kòb pou m ba w pou w bwè dlo. An bay moun non. Depi pita lè w vini m ap ba w 100 dola ameriken tande. Pa gad dèyè non. Pa di manman w ki moun ou te wè ditou non. Shit mesye. Sa menm de sa. Ou genlè toujou gen vant fè mal la? Ah non, de tanzantan m toujou ap fè ti pike m, men e pa tèlman grav non cheri. Mwen toujou ap pike m. Men apalan de sa, matant mwen di m yon seri de bagay, yon seri bagay de ou menm, m pa kwè sa ka rive. Ki bagay matant ou di w konsa cheri? Afè bagay telefòn ou pran pou al koze ak moun pou moun. Pou bagay sa yo mwen m pa ka konprann. M vle w ban m verite. Wè, si w pa ban m verite, mwen menm avè w fini. Ah, wi, ou pa bezwen jwe nan tout dosye sa. Ou sipoze ban m verite, m pa vle viv nan mond sa. Èske m viv nan mond sa? Ok, pa gen pwoblèm, cheri, madanm mwen ye, m ap ba w verite. M ap ba w verite. M ta swete sa. Men finalman, kisa matant ou di menm de kesyon liv sa? On telefòn m tande w te pran nan men on moun, m pa konnen, m pa raple m de moun nan paske li vrèman biza. Ou te pran pou t al koze avèk moun nan pou li, ou pa koze ak moun nan e telefòn nan, ou fè sa w konnen avè l, m pa konnen. M vle tande pawòl nan bouch pa w kounya. Ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap mete w alèz. Ok. Vrèman vre, mwen gen yon jenòm, mwen te zanmi ansanm avè l. Kòman li rele? Li rele Biggy. Ok, Biggy. Kounya misye te gen yon ti fanm nan zòn nan, misye te vrèman renmen. Vrèman vre cheri, m te rive vrèman vre pou ke m te koze avèk fi a pou misye vrèman. Men lè m rive m kòmanse pale a fi a pou misye, men fi a di m pale pou tèt mwen. Ou nan tou, ou tou al koze? Non, bon, e gason, men mwen m pa t vle parèt mawozo. M pale a fi a. Kot telefòn nan menm? Bon, ah, cheri, bay telefòn nan, m t ap mache nan zòn nan, telefòn nan te pèdi. M p ap ba w manti, telefòn nan te pèdi. Si w pa al bay telefòn sa a, li p ap bon pou ou. Si w pa remèt li. Ou, yo ba w koze ak yon moun, ou pa koze ak moun nan, on kote ka koze pou kò w, men ou te sipoze remèt telefòn nan. Men telefòn nan pèdi cheri. Telefòn nan pèdi, ebyen ok. Pa gen pwoblèm non. Cheri, apa w ban m kalòt? Non, li te di t gen yon bagay li pral regle, e sa k fè nou pa pase dèyè l. Men nou de a, n ap degaje nou chache misye kantmenm. Yon jennonm kanpe la, sa n ap fè? Nou pral mande pou li? Nou pral mande pou li? Yon jennonm kanpe. Sa k genyen menm, èske ou kite lòt patnè a vre ap siveye kout sa yo la menm? Bòs la, ou pa ka mete m sou yon misyon ap voye yon fama pandan biznis la ap regle w ap voye yon fama sou pòs mwen menm. Shit, yo mafya, sa k genyen menm, paske anpil nèg ki gen la menm ki enkonpetan menn, yo ki pa nèg sa yo pa bay valè menm menn, yo, bon wè piti sa la m ap chèche la balèn, yo, wè ti piti sa patnè m. Pral voye fè des aksyon mwen la yo gade yon ti jene men jere gade men dezyèm chèf la gade m bal respè non kòman wap di wi a. Sak gen. Wè de wè misye pale avèw e kòmsi mwen k pale avèw la dan wè aktyèlman la met kew konsa. Dan dan dan. Dan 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 wè ti mafya sa sa e ti geto pam ti piti pam li ye m fèl konfyans wi. Sak gen sak gen yon lòt vakam li ye. Gade wè. Gade. Ou konn sa sa ye? Sa li ye? Kenbe. Tire misye. Aaaa. Non posib. Yeah, ban mwen l non. Wè bagay sa, si m pa ba ou l, pa kenbe l. Ou dakò? Yo wè ti chèn lò l wi bagay. Fè kado sa a. Touka, oh, ti mafya k nan geto a monchè. Wè ti piti sa, lè m pral voye fè aksyon yo nèt. Yo sa gen sou konba nèt sa patnè m yo. An m fè w konfyans tou patnè m, yo, gade ti mafya. Nou pral nan dyable l tou lòt semèn nan. Gade yo, ti piti. Shit. Yo, limen sa non, limen bòk sa non. An kaka non. Kenbe sa non bon. Sa e pou ou mete l nan pòch ou. Sa e pou misyon te fè, lè m te voye w chèche patnè w sonje. Kenbe sa nan pòch ou. Gade, gade pou avè m. Ou pral fou wè ti chenn sa m ba ou la, pa anyen toujou. Gade, sa, achte yon wonm la pou nou, yon ti bagay pou n bwè, yon wonm. Ok, ale non. Ou al rive kot patnè a anndan, ou wè ki bò, ou wè ti boutik la. Achte wonm nan, epi pa gad dèyè non, depi ou wè chèf tou, ou konnen ou toutè tou. Depi ou wè chèf e vin di nou. Yo sa gen tout bout, potko jere w non. Se bon mwen non chèf la. Voye sa nan mwen non. Shit, mèsi. Yo wè Gagwa, l ap fè kaka. Pou li panse yo, sa gen w alèz? Èske w alèz? Ou aksepte Kris deja, frè m? Kris? Nan moman la, m poko nan bagay aksepte Kris. Men tèt mwen cho la, m chaje pwoblèm vre, men m poko aksepte Kris. Ki pwoblèm ou genyen konsa, sèvit? Èske m ka ede? Non, nou ka, nou gen dwa ka ede w nan yon fason. Ok, nou kanpe la, di m kisa nou bezwen. Nou vin preche levanjil. An premye lye, paske Nou, ou konnen Bondye di pote tout chay ou yo ba li. Paske ou di ou gen anpil pwoblèm, depi ou aksepte Jezi, epi tout pwoblèm yo, Bondye va ede w avè yo. M gen pwoblèm la, e yo kidnape yon pitit mwen, bandi yo pa vle ban mwen l. Se pou kòb m t ap pran pitit la deja. Ebyen, menm moman sa a tou, nou menm pandan n ap mache, n ap bay levanjil la, menm gon yon jèn gason ki te lakay mwen, neve m li ye, m pèdi l de vi, m pa konn ki bò l ye, n ap chache l. E pa bandi a non, poukisa e mwen ki kidnape? Non, nou jis esplike w paske nou wè w kanpe nan zòn nan, petèt ou ka, zye w ka tonbe sou li, e pou rezon sa k fè. Non, kanpe m kanpe la, e pa ti vagabon k ap frennen nan zòn nan san. Frè, nou pa rive jiske la. Nou pa rive jiske la, sa vle di. Ebyen, ok, ok. Ebyen, kòman jenòm sa rele? Non, li gen yon non Bekè. Bekè? Ban m yon ti deskripsyon de misye. Bon, jèn eleman, li klè, li pa tèlman wo, men li nan zòn nan, yo di m li gen moun ki fè m konnen l konn pase nan zòn nan. Aksyon, gade, gade, wè sou aksyon la patnè mwen la bro. Sa k genyen kolonn, èske w alèz? Kenbe sa toujou nan bras, ou tèlman byen travay. Kenbe sa nan men w toujou, wè kò. Le Diago si resta. Hein? Le Diago si. Oh, men mwen pou pa ni bat bann. Pa fè kaka non. Yo shit. Sa w konnen k gen la tou kolonn? Yo, gagou a la, m bezwen gagou an lanp men. Gagou fè mò mwen. Ti bòs zè. Wi, ti bòs sa n t al fouye, sa n te pran laptop li a, misye menm. Fon flèch bal nan mouda tèt li. Se Yo, pou bal pran nan mouda misye. Ey, nou pa gen foto li, nou pa mache ak telefòn nan pou nou. Ah wi, m gen foto l la wi, m ka montre w li. Ti bòs sa bon. Yo, what's up? Manke ba wi frè. Non, pa gen cho non, bon nou gen kòb monchè. E gagou pral vin pot kòb la pou nou la. E mwen m bezwen gagou fò m wè l nan fas a fas. E m pap ba w manti patnè m yo. M tande l pa pran nan bal. Avan tout sa, Non man, yo. Non men nou dan koko, nou fè l. Pati! Nou gaye monchè, piti sa gwòg la, l ap tou ala gwòg la. Ki nèg sa, ki nèg sa, ki nèg sa? An, piti sa k ap vini, piti sa k ap vini. Bon, bon, m di w ti mafya sa, pa gen erè nan li. Pa gen erè nan ti mafya m nan kolòn. Bout boutèy. Sa k genyen menm? Ou fè kò nan tou lè peyi di mond. Genlè bòs se gag w ap panse bòs li ye. Gag ou pa bòs. Ou fè kò w, ou nan lè w ti mafya. Sèl sa m pa vle w fimen non menm. M pa vle w fimen paske fimen pa bon pou ou. M konn misye. Vre sèvitè ki bò? Misye, bon, m pa konn. M pa konn sa w ye pou misye. Misye te esplike yon pakèt bagay. Ke li t ap pase mizè kay matant li, matant li mete l deyò, e bagay, e te vin mande m travay, misye t ap travay lakay la. Bon, misye menm ki vòlò telefòn mwen. Oh! Bon, ou wè telefòn sa paske m bay telefòn nan vag, paske ti kòb ki te nan telefòn nan, m kite sa. Men si se te gen plis kòb nan telefòn nan. Non, frè m nan, misye pa t yon moun konsa. Li pa t yon moun konsa. Bon, m di w, e lakay la t ap travay, telefòn nan lakay la, misye pran telefòn nan l vòlè l. Non, li te lakay mwen vrèman. Pou ki rezon k fè m te mete l? Koute non. Pou ki rezon k fè m, wi, e mwen k matant li an. Pou ki rezon m te mete l deyò? Se paske li pa t sou travay. Kòmsi se yon moun ki te parese, m te toujou ap di l pou l chache travay. Ou konprann? M te toujou di l chache travay pou l fè. Men e pa yon moun ki gen defo pou pran afè moun, non. Bon, e mwen k pèdi telefòn nan, e mwen ki bay misye travay la, m di w misye vin lakay la l vòlè telefòn nan. Èske l pa t gen lòt moun ansanm avè l, frè pa m nan? E sèl misye ki te travay lakay la, m potko gen moun lakay la. M pa kwè, m pa fin kwè. E sèl mwen ak misye ki te nan kay la. Misye pran telefòn nan, ou wè paske m pa vin chache, m pa vin chache pou plis pwoblèm, m kite misye ak telefòn nan. Oh, sa vrèman ban m pwoblèm paske m pa t konn panse, misye pa gen mès sa non. Bon, m pa mal pou gate, bon, yon bon timoun, yon bon timoun wi. Li genlè te bon timoun lè l lakay la. Depi lè l fin pran lari a, misye pa bon moun. Mèt kontinye chache. Petèt li ka nan gwoup baz yo, nan gwoup gang yo vre. Kontinye chache. Mesye, gade nan kisa m tonbe a Bekè mezanmi. Bekè pa t yon moun konsa. Sa k genyen? Mete m nan lari. Fò mwen, frè m. Yo sa k genyen? Ou pa wè moun e? Mwen kenbe moun, mwen pa kenbe moun. Sa k genyen? Fè kò chet mwen yo patnè m yo Gabou banm kòb la la. Yo fò n al lage nan mouda Gabou wi. Bon sa mezanmi m gon bagay pou mwen rakonte avèk ou derespektan l fè a e rès la. Oh misye fè mò, misye kite mò nan baz la men. Jan l vini an ap resevwa l konsa bòs la. Sa k genyen menm? Yo, m pran randevou sa yo. Oh shit non, m pa ka pran piti a non. E ou k pou fè l wi, yo, fò fò jan tcheke gade, fò gade vin ban nou kòb la. Se pa sa m ap tire pitit ou a, dance. Pa gen anpil pale non. L ap fè misye kriye. Misye gentan fè m kriye. Ou li panse m konn kriye a, se ajanten w vini an. Ou al fè misye kriye menm. Se ajanten an mouri yo. Se pa tout manman l la m bay manman an 20 mil goud. Ou konnen, m pa lòt timoun non bagay. Yo sèt byen isi, de kwak tout kay la ye. Anben 5 milyon n ap prepare menm. Yon ti mafya gade, ou wè sa m di w la? Veye ou menm. Depi w wè polis ap vin nan men an, ou sou men l. Ou sou men w? Yo bay piti sa zam, yo mèt ba l zam nan. Wè yo, pa ba w zam sa pou al fè teyat non patnè m. Pa ba w zam sa pou fè teyat non ti mafya. Oh, se pa w lage zam nan men m. Sa m pral di manman m? Sa m pral di? Kounye a, e ti nèg lari an mwen. Ah, ban m chache zam. Fouye chache pou n wè mande mande anba a la paske gen yon gwoup gang anba a tou mande e fini fò n konnen si pa si yo pa touye l oubyen polis pa arete l. Oh Jezi. Ebyen ok frè m nan mèsi frè m. M ta swete ou asepte Kris. N ap fè sa n ap fè sa. Dakò. Lè n gen tan. Ebyen ok. Pil pwoblèm bekè bekè bekè. Si m te konnen e pou bekè t ap vin mande m la, m te tou deplase. Yon vye bekè, bekè, bekè. Dayè fin vòlè telefòn mwen. Èske m pa anvi chache plis pwoblèm? A pa parapò pitit mwen ki nan men nèg yo la. M pa ka vin ap di tout bagay sa yo yon sèl kou. Ba misye vag. M tou deplase la. Yon seri zam sa. Mwen se Kounye a, mwen gen lajan. Milyonè kounye a. Woy! Konbyen lajan li ye la? 400 dola. Woy! Ladan. Pral wè si lajan m la. Mwen oke la. Ou konprann patwon so yo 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 mwen jodi a la menn m pat deside m pat deside bay nèg yo kòb la konsa non akoz m konnen nèg yo depi si m ba yo kòb la yo ka yo ka yo ka pa banm pitit la m deside konsa jodi a m deside m pa fè twòp tan nan men yo baz e m deside ba yo kòb la menn pou yo ka yo ka banm pitit la paske mwen m pa m gen kòb la m pat vle bay nèg yo kòb la pou yo te touye pitit la ou konprann mwen. Sa va, Gazou di l ap vini, mwen m ap tou tann li. M ap tann li ankò. Mwen menm se kite timoun yo, men nou genlè panse nan gade timoun sa yo. Pa panse se bèf pou kò non, sa. Kel fanm zèl pou ti bèf la man. Mwen se fè erè la, se li, se li pa pale nan fanmi an nèt. Pa pran bèf pou nou. Yo, mesye, kanpe la! Atansyon, mesye, jodi a la m pa vin sou djèl. Ou pa vin sou djèl kisa? Nan mouda w! Frè misye, frè, retire zam nan misye. Retire zam nan misye. Bay zam nan! Bay zam nan! Sa pale kaka, gade. Poze, poze kisa? Poze nou. Vwala, e teritwa m sa ye, teritwa m. Poze, poze, poze. Poze kisa? O, mwen lè w te vin fè mò lakay mwen menm, m te di w poze? Non, jodi a gen djèl. Mwen vin pale avè w. Yo, w pran kout kafe a toujou. Yon jèn gason nan mande. Bondye beni w, mesye. Kòman w ye? Amen. Kijan w vire figi w konsa w pa vle e pale nou vin pale de Jezi. Nou pa pale de afè kòb, nou pa fè non. Son se pa pase n ap pase nou gon pwoblèm epi gon jèn gason mwen. Men sa m di w depi nou di pwoblèm se ke m pa gen kòb. Non, jèn gason m ap chache nou pa wè l nan zòn nan men ou asepte Kris deja anvan. M asepte Kris, Kris pa gen avè m, m pa ka bay. Sa Kris gen? Jezi renmen w frè m. Jezi renmen m? Mèsi. Li voye nouvèl la ban m? Non men non, ou konnen meyè chemen an se asepte Jezi epi tou kòm sovè e mèt ou. M se de zanj ki vin ban m Jezi. Non, se pa zanj, mwen konnen. Antouka, vin dwat, si n bezwen bagay, di sa nou bezwen epi. Non, fò nou ba w lapawòl la. Kanpe m kanpe la, yon moun m ap tann. Si n gon ti kòb nou mèt ban m. Lapawòl la devan sèvitè. Fò nou preche ke Jezi gen pou l retounen, li gen pou l vin chèche nou. Pou w antre kò w anndan legliz, pou w soti kò w nan mond sa kote w ye a. Paske mond sa son mond pèvès li ye. Mond kote m ye la wi. Wi, paske wè kòman nou byen fre nan Jezi, gade pou wè kòman. Èske ou santi w alèz jan w ye a? Gade menm cheve w trese. Men moun yo vin derespekte m. E gason. Non, e pa derespekte w non. Nou vin preche w levanjil paske pou ka chanje lavi w. Gade kòman nou bèl nan Jezi. Ou menm ta renmen, m ta renmen ou menm pou ta chanje lavi w tou menm jan ansanm avè nou pou vin yon bo ti gason. Pou retire cheve sa nan tèt ou. E pa lèd ou lèd ou, w ap vin pi bèl toujou, w ap vin pi bèl toujou, pi byen kanpe, pi jèn jan toujou, si w asepte Jezi. An palan de sa, se yon eleman m ap chache. E bon, jodi a la m vin deside m vin la. Se vre avan m te fè yon mò pou nou, m konsyan. Konsyan. Men se pa t nan ide. Gade, silans, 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 silans. Wè la m di w sa deja. M tande y ap rele w bòs, bòs. Wè la nan geto m nan, e mwen k dji a la, nan mwen k bòs sa. Ou ka di tout sa, ou ka di tout sa w vle, paske wè la mwen menm, an mwen tout konn sa. Wè la poutèt pitit ou ak nan men nou an la, ou te gen pou ban m 35 pousan, pa vre? Ou al ban m 45 pousan kounye a. Pou mò m nan la mwen menm, paske wè fanmi mò sa m gentan ba l pil, pil byen, antere l tout nòmal. Men fè m wè pitit. Ou pòti, ki pitit ou al wè la? Fè m wè kòb mwen, ban m kòb pa m nan non. Kòb la la. Kòb la la, men pitit ou a la. Pran. Epi m pa bezwen pale avè w anpil non. Sipoze wè kòb mwen an tou, ban m pousantaj pa m nan. A depi avan timoun ou te bay la la, e pou bal li te Pitbull! Kòman se la misye kale mwen manman misye a non, mwen sispèk. Bat misye ban mwen! Bat misye ban mwen non! Se yon neve mwen gen ki te lakay mwen epi li te vin sòti lakay mwen. M gen lontan m pa wè l, m ap chache l nan moman sa yo. E kòm e nan zòn nan w ye, ou pa rekonèt li? Non, paske m nan zòn nan. Lè m kanpe la, e pa bagay tchoul zòn nan m ap fè. Sa vle di e pa moun m vin nan zòn nan. Non, se yon jèn gason kòmsi ki nan zòn nan, li konn toujou ap vire nan zòn nan. Sa vle di pandan m kanpe la. Ah, men chache m pa konnen. Antouka, ki jan l rele? Bekè, Bekè. M gen foto l la. Bekè. M gen foto l la, m ap montre w foto a. Ah, e non l menm wi, Bekè. Wi, Bekè. Men ni. Jèn gason sa. Donk se ou rekonèt li? Sa l genyen, sa l genyen, l mouri? Non, kòmsi lakay mwen l te ye. Ou tande m ap pale avè w. E sa k fè w pa pran san w pou tande? Sa di w ap chache l? Wi, chache m ap chache l. Misye fou. Non, e m pa konnen si e fou l fou, kòm li te nan lari an, m pa konnen. Enben sa k pase la? A di l sove. Ou pa rekonèt li? Ou mete l deyò? Wi, m te mete l deyò paske li pa t vle al travay, li parese. Men levanjil la k di sa? Non. Pa se mwen w ap preche, ou pa ka mete moun deyò. M oblije te mete l deyò paske l te ap fè m pale anpil, fè m fè kòlè. Antouka, Bekè sa m konnen li. Se vre? M konnen l, paske li t ap travay ak yon patwon pi ba la. Li t ap travay ak yon patwon sekle, paske depi lè m te ale m wè l t ap travay la, sa m pa janm wè misye ankò. Bon, pandan m ap chache l la, m jwenn avèk yon mesye la, mesye a di m konsa l t ap travay ansanm avè l, li vòlè yon telefòn. Ya, enben pou sa m pa zanmi misye ankò, paske m tande l vòlè yon telefòn. Non, men e bon moun konsa l ye. M te konn kole avè l, m tou pa kole avè l. Non, e bon moun konsa l ye, m pa kwè. Bon, m pa konnen, paske depi w mete l deyò, se ke ou k fè l vòlè. Non, m pa kwè, m pa kwè. M pa kole ak misye, paske misye vòlè telefòn li. Chache l pi devan, m pa konnen. Boul, mwen misye! Atansyon, non mesye, non, non, mesye, e, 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 Retire w. Ah, sa ki sa, sa, boul mwen misye! Non mesye, desann zam, desann zam, desann zam nan. Sa jwèt li, sa jwèt li. Pale, men pale, pale, pale. Pale! Sa gen, w ap tranble, w ap tranble a. W ap tranble a, w vin nan ou tou vin nan G. Poze, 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 poze. Pa konnen w di nan, lè w gen de pye w nan twa chemen w pa kouri. Sa k pase w? M pa pote zam, m pa Ou pa ka pa pote poze w, e pa bege, pale klè. E de mesye. Sa w gen panse lè te De mesye sipoze jwenn pitit la mesye. Nan men konbyen de mesye gen pou bay pitit, fò bay kòb la, Kòb la la, kòb la m sipoze wè l, paske depi lè, depi lè aprè m poko jwenn pitit. Kòmanse vire. Lage sa, lage, lage. Non monchè, oh. Lage, yo, fò m pran bis la avan. E nan fin kò la, e nan fin, e nan tè, e nan tè ou gen vwa la. Bon, m moutre kòb la. Fò m wè pitit la. Depi aprè m poko janm tande pale. Kenbe rasta. Tout kòb la la. Tout kòb la. Ban mwen non. Tout la, tout la, tout la. M sipoze wè pitit la. Gen bagay, gen bagay. Non, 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 men lage valiz la, ou lage. Ou al fè dè timoun nan pou lage valiz la. Lè l vin la, m ap bay valiz la. Ah, ou pa gen chwa. Ou pa gen chwa non, ma nèg, ou pa gen chwa, lage valiz la. Ou pa gen chwa. Tire, mi tire, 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 mi tire, tire, men kòb la, la, ou pa gen chwa, lage l. Tire. Poze, poze. Bon, m pa tire, ou tèt sòti, m pral fout misye yon bal nan pye. Manman, sa k gen? Sa gen non menm, sa k pase w kounye a? Pase, espwa, si m fè espwa, e nèg mwen te tire a. Kounye a si m pran tèt ou kounye a, sa w fè? Nou pran misye la limit 37 la, mesye, sa m te gen. Kot lachanm nan mwen menm, kot lachanm nan? Pa pran diskisyon sa m avè nou. Kot lachanm nan? Bondye beni w, n ap di w yon bagay silvouplè, paske lòt semèn pase a nou t al fè yon priyè kay yon sèvant lòt bò a la, e pandan nou te fè priyè nou di sèvant lan si l pa gen lòt moun lakay li toujou pou l rele yo pou yo vin asiste priyè a, epi menm kote a nou te Bekè parèt, lè l wè se nou menm li kouri, kouri l kouri a nou pa janm wè l ankò nou pa konn ki kote l ye, sa k fè n ap mande w enfòmasyon si w wè l nan zòn nan pou nou, e n ap mande w yon sèvis pa di nou derespekte w non, paske ou konnen depi timoun nan te lakay ou li sòti. Paran l se matant li ye, paran l pral mande w pou rann kont de li. Kounye a la, nou gen yon ti monnen n ap ba ou, eskize m wi si m di w sa, pou w ka ede nou rejwenn li, chèche. Depi lè w te parèt la pito w te vin a sijè sa olye w t ap di ou bay bikè. Antouka, konbyen kòb ou genyen menm? Pa gen pwoblèm, m ap ede w chache depi gen kòb. Non, ou menm di m konbyen kòb ou santi w an mezi pou w ede nou chèche l, paske m ka di w m ap ba w sa. Si te yon ti bebe. M ta ka pran 5000 goud. Kòm se yon gwo jèn gason, m ka pran 10 000 goud nan men l. Paske misye gentan gen laj. Paske pou m chache misye, e pa jwèt. Se yon ti bebe m te ka chache, m pran 5000 goud. Men kòm e yon gwo jèn gason. Men si anka ou pa ta jwenn li, kòman? Ou si m pa ta jwenn li, nou mèt ban m 3000 goud. Anben oke. Kòm ou di w ap ede nou chèche l e nou menm nou bezwen jwenn li, m pa konn bay telefòn sou mwen, m pa konn si pran nimewo m epi n ap ekri m epi m ap, si m jwenn li m ap fè nou konnen. Ki nimewo a? Ban m mete l. Ok, men. Ok, ok, jan nou pale a wi. Non, se Biggy. Anrejistre l epi ekri m pou m ka wè nimewo a epi lè m jwenn li m a rele l. Ok, Bondye beni w sèvitè. M ta renmen pou w menm kote avè nou. Wi, ok, m ap vini, m ap menm kote avè nou. Depi nou rele w n ap jwenn ou. Wi, rele m epi n ap jwenn. Ebyen ok. Fè sa pou mwen wi frè pa m nan. Ala Paske sa ban m pwoblèm anpil. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok, mèsi. Big, Big, piga pou telefòn nan Big fou non. Non, se te pou telefòn nan, mwen ki t ap fou paske mwen ki vòlè telefòn nan. Epi gade bon sa Bikè dwe fò m chache jwenn misye papa. Antouka, m te pran plim nan banm. Mesye janm di nou an janm wè la wè la desann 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 mesye Gade map ba nou map ba nou mitan nan kòb la. Yo sa e timoun e dlo sa ok m ba ni m ba ni. Kenbe mafya. Mitan lè m jwenn piti la map bay. Yo wè la m ka poze kounya m anvi poze yeah. Si ap pran pòz li bay. Sa e kòb ou bay la. Mesye m sipoze. Silans wè kòb ou bay la sa e kòb pou manje kòb manje pitit ou yo. Ay nou gen plizyè jou la nap bal manje nap bal bwè. E nou te chwazi pran. Nou te chwazi pran. Tout lajan an. Kòb la la nou pa wè l nou pa wè kòb la la. A men sak genyen menm. Bay ladan lè m jwenn piti la map bay rès la. A men ki bon gade. Bay lè a bay dat la. Jan w vle a. Demen si Dye vle a kilè. Demen si a 3 zè map pase. Bon gen chans se pye misye m kase m pa tire. Lè yo pa kenbe menm non kolòn. Yeah, epi lage, pa gad dèyè non mesye. Pa t konn sa. M te di nou sa. Bèt, bèt, bout bèt. M te di nou sa. Yo panse chawony. Wi, tout tan. Ay, ap fè kaka, sa gen lajan sou lajan. Yo konnen yo te flite m, yo konnen l pa pase konsa. Mesye yo. Bon po a sa, bon po. Mesye, nou dyab la. Tout sa, bon po. Kòb la nan men w. Ouvè kò w, kontwole l. Biznis. Krèy li ye, krèy li ye. Nan krèy, nan krèy. Gèt bay m gagou, p ap bay kòb. Anlè papa, men yo. Mwen menm tout sa mwen menm. Mwen la m pa bezwen anyen. Se kòb m bezwen mwen menm. Ap mouri avè l nan men nou. Do touni nou anba bal. Y ap kase pye misye vòlè. M pa konn si pa kase tou non lage l. Yo wa m fouke l tou wi wa menm konn grenn li si m te ka rache l anba pantalon. Bout bèt. Sa k ap pran pou sa e mafya. Yo, n ap kite gòg nan men chan. Lage l. Deja konsa oh. Lopital map tou ale la wi paske nan moman la men nou pa bon menm non men. Se dat sa m kanpe m ap tann ti dam nan la m pa janm ka wè l. Oh, talè ban m retire kòd la m kapab rele l. Se l mete m kanpe lontan e m gen afè m pou m al fè. Telefòn ale rapid non. Yeah, yeah, yeah. Alo. Sa k gen, kote w ye la menm? Ah, nan ti koub anlè. Bò kot madan. Ou mèt fon ti desann pi ba w ap jwenn mwen anba yon pyebwa menm. Ou mèt desann pi ba w ap jwenn mwen anba pyebwa la. Desann, mèt desann dwat, w pa bezwen fè okenn wout kwochi. Ya, ya men. Depi w ap desann, m ka gen, m ap gentan wè w, oubyen ou ka gentan wè m tou paske m tou nan riyèl la. Enben oke. Ya, ya, ya. Oh, kòman ye la sista? Oh, e ou, e ou m t ap rele la wi. Dat ou mete m kanpe la, sa k pase? Ah, ou konnen moun pa ka fè wout la dwat. M nan cho, m nan pwoblèm la. Sa w genyen? Oblije ap mache, ap gad pa tout kote. Sa w genyen? Ah, m nan pwoblèm, ou konnen avèk de bagay ti pitit sa, m nan pwoblèm, m nan pwoblèm. Vin kote w la pou m wè si w a ban m yon ti konsèy paske dja m pa konn sa m fè la. Kòman ti pitit la, kòman? Kote w t ap travay la? Wi, m t ap travay. Sa k gen la? M poze men. Sa k gen? E se ou menm yo nèg yo voye a? Ya, se mwen menm. E m byen kontan la vini. M te rele nèg yo, m te rele PNH pou te vin ede m nan ankèt sa paske e mwen menm nèg yo kidnape pitit. Ou menm wi? E mwen menm. Oh. Monchè, nèg yo kidnape pitit la, sa fè lontan. M bay nèg yo kòb, nèg yo poko janm ka ban mwen. Yo, m tande yo pale de bagay sa men m konn wè w lontan men m pa janm konn se pitit yo kidnape a. E ebyen pitit mwen nèg yo kidnape. Men sa m gentan kòm m te gentan e pale a nèg yo, nèg yo te di y ap voye w, y ap voye w an avan pou w vin mennen ankèt kòman bagay yo ye. Paske nèg sa yo pa piti non. Serye? Nèg yo pa piti. Ah monchè wè m se yon nèg la e piti m piti tou men m pa piti. Ebyen, sa vle di la, ou gentan konn ki m ap ba w enfòmasyon de nèg yo. Kote w t ap travay la? Wi, kote m t ap travay la, ou konnen. Ti pitit sa, m konnen m te pran pòz m al chache travay lòt bò, e pa t travay m t ap travay vre. Pawòl long. M te arive fè yo kidnape timoun moun yo, kounye a m lage nan. Oh! Kòman sa? Kòman ou arive fè kidnape pitit moun yo? Ou pa t ka al travay pito? Ah, m te bezwen lajan, m te bezwen lajan pou sa m te oblije fè sa men. M ap ba w kote baz yo ye, paske m al nan baz la deja. Nèg yo bon, m t al la yon patnè, yo tire sou li. Se vre. Nèg yo tire. Bagay cho monchè. Pandan m ye frè, nenpòt jan sa ye, m ap jere sa, m ap antre nan baz nèg yo, m al pran plis enfòmasyon de sa. Ebyen, fò w pridan wi, paske nèg sa yo. Ah, m deja. Nèg sa yo fè yon rafal katouch dèyè m. Bondye an premye, apre ginen yo dèyè, ou pa bezwen pè pou mwen. Ebyen ok. Ebyen travay la mèt kòm tou kòmanse depi jodi a la. Ebyen pa gen pwoblèm. Paske mwen menm m pa anvi pitit la rete deyò menm la. Li pa posib menn, pitit ou menn depi tann dat sa yo kidnape l menn. Fò l sòti menn. Ebyen ou konnen m te kanpe la lontan menn, e m gen kèk aktivite m pral jere la, m pap tèlman rete non. Pa gen pwoblèm non menn. Misyon an nan menm. Ebyen pa gen pwoblèm kon la. Pa t ka al travay pito? Poukisa w al lage tèt ou nan sa? M te bezwen lajan, e lajan m te bezwen wi. Tout travay m chache m pa jwenn, e li m te jwenn m oblije pran l. Men kounye a m lage nan cho. Kòm m konnen bon zanmi m ou ye, m vin kote w pou di m pou te ka ban m yon ti konsèy paske m pa konn sa m fè vre non. M pa konn sa m fè. Enben, sèl konsèy m kapab ba ou, depeyize w. Kite, kite peyi a. Paske si yo pran w la, E m ka menm ladan l tou paske yo konnen m zanmi w, m konn mache m konn mache ansanm avè w. Si yo pran w, mwen menm m ap ladan l. Si w depeyize w, mwen m ap fèmen anndan kay mwen, yo p ap janm wè m. Mezanmi, bon kote m prale? Kote m prale? Bon m pa konn kote m ale. M pran lari a, m pa konn kote m prale. Bon kote m prale? Men, pa gen lèchwa li menm m ap oblije fè paske y ap chache m tout kote. Menm lakay mwen, menm lakay mwen m gen 2 jou la m pa rantre lakay mwen, m pa konn, m oblije vin kote w pou wè si w a ban m yon ti konsèy. Men m pa konn sa m fè non. Men, kòm ou di m depeyize m, e sa m gen la m oblije fè paske pa gen lechwa non. Enben sèl konsèy m kapab ba ou, depeyize w, pran malèt ou, ale, lage pye w. Paske si yo pran w, y ap pran m tou paske nou toulède konn mache ansanm. Pa gen lechwa, pa gen lechwa se sa. Men mèsi pou konsèy la. Pa gen pwoblèm sista. Pa gen pwoblèm. Chet mesye. Misye banm yon misyon la, el dim nèg yo pa jwe. Kòman m pral jere misyon sa mesye? E jan misye pale a nèg yo pa jwe vre non. Ah, m te pran enfòmasyon pou sa, m konn kòman m pral jere a nèg yo.